Jodi a mwen gen chans pou m pale nou konsènan maladi sa k ap bay anpil pwoblèm nan mond lan, ki se kowonaviris, ki se yon epidemi ki sanse anvayi mond lan. Se ke gen anpil peyi ki deja touche, dakò, gen anpil peyi ki deja touche pa maladi sa, ankò pa viris sa. Anpil peyi touche. Pami peyi ki plis viktim, ki gen plis viktim ladan, se Lachin avèk Itali. Se 2 peyi sa yo ki gen plis moun ki mouri. Frè m, sè m, nou tout ki se pitit Jean Jacques Dessalines, nou tout ki se pitit mesye dam Vètyè yo, m ap di ke nou te deja viktim nan kolera. Nou te deja, anpil nan nou te deja pèdi lavi nou nan goudougoudou. M pa ta renmen pou nou vin viktim nan kolonaviris. M pa ta renmen sa. E pèsòn moun pa ta swete sa. Esepte move politisyen yo k ap ret tann pou viris la eklate nan peyi a, pou viris la rive nan peyi a, epi pou yo kapab fè kòb, menm jan yo te fè sa nan kolera. Yo kapab fè kòb nan soufrans nou, pandan ke n ap soufri pou yo menm, pou y ap fè ekri pwojè, voye mande nan tout òganizasyon voye mande kòb sou non pèp la, epi kòb sa se nan pòch yo y ap antre. M pa konnen relijyon w, m pa konnen ki fwa, nan kiyès ou kwè. M pa konn si se nan Ginen yo ke w kwè. M pa konn si se nan Bondye ke w kwè. M pa konnen èske ou se yon ate. M pa konnen. Men sa sèlman ke m kapab di, e sa sèlman ke m konnen, nou tout se Ayisyen. Nou tout dwe viv ansanm. Se sèlman nan viv ansanm n ap resi leve tout gwo defi yo. Defi maladi, defi epidemi, defi politik. Pi gwo epidemi ke nou konnen e ki pi rèd pase kowonaviris, se mesye politisyen yo. Yo se pi gwo epidemi ki te ka tonbe sou nanchon an. Epidemi sa a, ki se mesye politik yo, move politisyen yo, yo detwi avni nou. Yo detwi tout rèv nou. Kowonaviris, yon jou y ap jwenn vaksen pou li. E li p ap yon defi ankò pou mond lan. Li ke jwenn solisyon avèk li trè byento. M ka di ke Bondye la li menm l ap pwoteje nou. Papa nanchon an, li nan lès inivè a, l ap gade nou. Li wè tout bon politisyen e li wè tout move politisyen. Papa nanchon an, li ret nan limit li, selon lalwa lanati. Si lanati te ba l pouvwa, li t ap travèse fwontyè e l t ap antre sou sòl la ankò. E konsa, li t ap frape tout move politisyen k ap ba nou pwoblèm yo. Pi gwo ènmi nou, se mesye politisyen yo. Kounye a la, pandan ke nou menm n ap fè tèt cho, yo menm y ap prepare, y ap prepare yo pou kan pou viris la ta antre, pou yo kapab voye mande gwo kòb, pou yo kapab vòlè, menm jan yo te fè sa nan kolera. Anpil nan nou deja viktim Sa ki gen pye koupe, sa ki gen ponyèt koupe, sa ki gen je pete, sa ki gen yon frè oubyen yon sè oubyen pitit oubyen madanm ki mouri nan goudougoudou. Nou viktim anpil deja. E m pa ta swete pou nou ta vin viktim ankò. Daprè tout sa ke yo di, ke viris la li menm, li pè chalè. Gras a Dye, nou gen yon gwo solèy. Gwo solèy sa a, li kapab konbat viris la. Men sa ke m ap di ou menm frè m, sè m k ap gade m nan moman sa la, toujou sonje pou lave men ou. Toujou sonje avan ke ou manje pou lave men ou, lè w sot nan twalèt lave men ou, lè w soti nan lari ou antre lakay ou lave men ou. Tout sa ke mesye dam ministè de la sante yo di nou pou nou pran kòm prekosyon, pou nou fè kòm prekosyon, sa vle di pran tout prekosyon yo nèt. Si yo di nou lave men nou, lave men nou. Si yo di nou pa manje yon seri bagay san ke nou pa lave yo, pa fè sa. Sa ki pi enpòtan an se sante nou. Yon pèp ki san sante, se yon pèp ki kapab disparèt. Sa rive deja, gen pèp ki disparèt deja. Nou deja pa anpil. Nou deja viktim twòp. E m di nou sa deja, nou kapab reziste, nou kapab fè fas avèk defi sa ki se kowonaviris, ki se yon defi pou mond lan. Paske nou fè rezistans avèk pi gwo epidemi an ki se politisyen yo, move politisyen yo ki detwi avni nou, ki detwi rèv nou. Ann renmen youn lòt. Ann nou sekouri youn lòt. Ann nou pa kite menm bagay kolera a rive nou ankò. Anpil moun ki te mouri nan kolera, gen la pa t mouri. Si toutfwa nou wè yon moun nan antouraj nou ki sanble gen sentòm nan, oubyen maladi a, li gen dwa pa kapab fè apèl pou l rele yon sant sante oubyen lopital oubyen moun ki bay lakwa wouj. Men ou menm ki bò kote ki wè swa li gen sentòm nan atake li ka paske gen moun ki pa konnen jiska mentnan la gen moun ki pa janm konnen si gon viris kap bay pwoblèm nan mond lan dakò gen anpil moun ki pa konnen si gon viris kap bay pwoblèm nan mond lan men nou menm ki deja okouran de sa sa ki pou nou fè se mete tout lòt moun yo okouran. Aprann yo ke gen yon viris, gen yon maladi k ap bay pwoblèm e ki deja touye anpil moun. Ou menm ki deja enfòme, ki deja konnen kisa pou w fè pou evite maladi sa, di sa avèk lòt ki pa konnen li. Panse avèk frè w, avèk sè w ki p ap viv pre w. Panse a manman w, frè w, papa w, e nenpòt ki fanmi oubyen nenpòt ki zanmi. Pale yo de viris la. E lè w fin pale yo de viris la, di yo pou yo pale avèk lòt moun de viris la k ap bay pwoblèm nan. E di yo tout sa ke yo dwe fè pou yo evite. E si toutfwa yo ta santi ke kèk sentòm, kèk fason ke pwoblèm respiratwa, sa vle di yo pa ka respire byen, pou yo kapab gentan pran direksyon yon sant sante oubyen lopital oubyen lakwa wouj, oubyen kote ke otorite yo, si toutfwa yo mete l, paske anpil nan yo, yo deja di si toutfwa yo ta genyen l, men yo prale, men ki kote yo prale. Men tout kote yo gen pou y ale yo, tout peyi sa yo viktim, tout peyi sa yo, viris lan la. M konnen ke yo pa fè yon bon lopital pou nou. Se yon pakèt sanwont. Kesyon wont lan, anpil politisyen lakay nou pa gen sa ditou. Yo pa konn wont. Yo pa renmen nou. Yo fè kòmsi batay Vètyè a, endepandans lan se pou yo sèlman ke l ye. Yo sèlman plen pòch yo epi yo bliye nou menm pèp la ki te vote yo. Jodi a la, anpil peyi, otorite yo, otorite peyi sa yo, yo pran gwo dispozisyon pou yo kapab fè fas avèk kowonaviris. Viris sa, ki rele kowonaviris, k ap vini, ki deja frape anpil peyi. Epi sa ki poko frape yo, yo menm, yo deja mete yo an dispozisyon pou yo kapab konbat maladi sa. Oubyen yo kapab, moun ki touche pa maladi a, yo kapab ba yo swen. Men lakay nou, se prepare y ap prepare yo. Si nou wè y ap fè yon ti aranjman, mèt konnen aranjman y ap fè a, se yon fason pou yo kapab pran kòb sou tèt nou. M pa yon moun ki pesimis, ni non plis tou m pa kòmsi panse konplètman negatif de tout politisyen lakay nou. Gen nan yo ki gen bon kè. Men se kiyès nan yo? Èske nou kapab idantifye yo? Anpil fwa yo di y ap defann nou, se pa vre. Yo pale nan non nou pou yo kapab plen pòch yo. Yo manipile nou pou yo kapab regle zafè yo. Viris la, mwen aprann pou moun ki gen po nwa, li pa ka fè gwo dega sou ou. Si toutfwa ou gentan ale nan yon sant sante oubyen kote y ap bay swen avèk moun sa yo. Sa vle di ou gen plis rezistans ke moun po blanch yo. Li vrèman enpòtan pou nou panse avèk viris sa. Pa panse kòmsi pou w pè. Paske si w pè, ou deja pèdi batay la. Tankou m wè sa fèt nan anpil lòt peyi yo la. Moun yo ap mete yo an gadavi. Yo debou, yo kanpe, y ap swiv. Nenpòt sa ki pase, nenpòt ki fason ke yo ta santi yo, pou yo kouri nan yon sant sante, pou yo kouri kote y ap bay swen avèk moun sa yo. M espere Bondye pa kite viris sa a antre nan peyi nou, paske nou deja gen twòp moun, nou deja gen twòp pwoblèm, nou gen twòp moun ki viktim deja. Nou pase goudougoudou, nou pase kolera, nou pase kidnapin epi kidnapin retounen ankò. Pwoblèm nou anpil. Pwoblèm nou anpil. Jèn gason kou jèn fanm, Pa bliye ke nou se avni peyi Dayiti. Pi gwo pwoblèm ke nou genyen, se ke chak nouvo, men chak sitwayen ki fèk antre nan politik la, sistèm nan brè l. Li vin swiv menm liy avèk move politisyen ki te la avan yo. E nenpòt kòman, se nou ki avni peyi a. Nenpòt kòman, se nou pou pran desizyon pou nou chanje peyi a. Nou pou pran yon lòt direksyon. Pa gen okenn peyi k ap vin, okenn peyi k ap vin ede nou. Kòmsi pou ede nou vin devlope. Yo k ap toujou voye diri ba nou. Yo k ap toujou ba nou de twa goud. Ou ankò de twa dola oubyen de twa ewo. Men pa gen okenn lòt gouvènman k ap vin chanje peyi nou. Gen anpil peyi ki te gen plis pwoblèm pase nou. Men jounen jodi a la ki devlope. Rwanda se youn nan peyi nwa ki devlope anpil. Anpil peyi ki te vrèman ba, jounen jodi a la ki avanse anpil. Nan yon sèten tan, nou te menm devan Lachin. Alepòk Eje, Lachin te gen anpil pwoblèm. Lachin pa t Lachin jounen jodi a. E jounen jodi a, Lachin vin dezyèm pwisans ekonomik. Men pa bliye, jodi a n ap pale espesyalman de kowonaviris, de viris sa k ap bay pwoblèm. Èske Leta, èske gouvènman, èske mesye sa yo, èske yo fè yon bon lopital? Konbyen fwa mesye politisyen sa yo ki se senatè, depite oubyen sa ke yo ye a, konbyen fwa yo fè nou pran lari a pou nou mande avèk gouvènman an yon bon lopital? Yon fwa menm, yo pa janm fè sa. Men fè nou fè manifestasyon pou lòt bagay. Konbyen fwa mesye politisyen sa k ap mete nou nan lari tout lasent jounen, di nou n ap fè manifestasyon pou nou mande gouvènman an pou l bati yon bon jan inivèsite, pou l ba nou bon jan pwofesè ki kalifye. Konbyen fwa? Konbyen fwa mesye politisyen sa yo k ap mete nou nan lari tout lasent jounen di an nou pran lari a pou richès ke nou genyen yo? Nou gen anpil richès, nou gen anpil lò, nou gen gaz, nou gen kwiv, nou gen yon pakèt richès. Konbyen fwa yo mande nou menm pou nou pran, pou nou pran lari a, pou nou mande gouvènman an pou l chèche konpayi etranje pou vin eksplwate yo? Pafwa yo pa di sa, pa gen, pa gen mwayen pou sa. Manti. Men kòman bagay la ye.